Inisyativ Popilè Lajenès ak Dyaspora Ayisyèn nan pou yon Repiblik tou nèf. Depi plizyè dizèn lane, pèp ayisyen an twouve l ap viv yon gwo kriz politik ki gen divès fòm ki anpeche l vanse sou wout devlopman ekonomik ak sosyal. Vye chirepit nou yo menm rive menase fondman nasyon an. Tout kalite kriz ki pa janm ka fini yo rive transfòme peyi a, fè l tounen yon tè kote y ap gaspiye resous moun, kote y ap gaspiye lajan ak tan. Nou menm rive aksepte tout sa moun pa ta dwe janm aksepte jiskaske nou vin fè inakseptab sa a tounen pen kotidyen nou. Li vin tounen sa n ap viv toulèjou. Elit entèlektyèl nou yo, elit ekonomik nou yo ap viv nan yon parès. Yon pasivite san parèy ki vin lakoz pèp ayisyen an vin ap sibi tout kalite move tretman. Tretman okenn moun pa ta dwe sibi. Tretman ki degrade l kòm moun. Fòk nou rebay pèp ayisyen an lespwa ankò, ann ankouraje yon lòt klas politik tou nèf, ak yon sektè prive ki ranfòse, vin evolye e yo dwe an mezi pou vin rann lavi politik la sensè, moral ak imèn nan lide pou nou rive reprann plas nou nan mitan lòt nasyon yo. Nou konstate, lanmò prezidan repiblik la, nan dat 7 jiyè ki sot pase a la, kite yon gwo vid nan nivo konstitisyon an, e li kreye yon kriz nan tout enstitisyon yo, jan sa pa t janm rive avan nan listwa peyi a. Gouvènans peyi Dayiti an mòd zewo. Premye minis Ariel Henry ansanm ak kabinè l la an mòd eksepsyon. An reyalite, dispozisyon ki nan atik 149 Konstitisyon 1987 amande a pa ka aplike ni pou yon chèf gouvènman, ni pou yon asanble nasyonal ki p ap fonksyone. Mete sou sa, nan istwa politik nou, se premye fwa nou gen yon egzekitif ki gen yon sèl tèt, yon premye minis sèlman, e sitiyasyon sa a pa adapte ditou ak reyalite gouvènans nou. Se sa k fè, li vin yon gwo ijans pou tout aktè politik, ansanm ak tout fòs viv nasyon an, sitou klas ekonomik lan, divès gwoupman relijye yo tankou sektè vodou a, pwotestan yo, katolik yo ansanm ak tout lòt sektè relijye yo, dyaspora, sektè sendikal la, sektè peyizan, sektè fanm yo, moun andikape yo, lajenès, sektè popilè a ansanm ak tout gwoup ame yo, pou yo antann yo sou yon akò politik kote tout moun ladan l, k ap ede nou sòti nan kriz nou ye a, yon fason pou n rive garanti lapè, estabilite ak devlopman peyi a sou yon bon baz dyalòg san ipokrizi. Yon dyalòg ki chita sou konsansis epi ki patriyotik, e n ap rele akò sa a, Akò Lari a. Nan sans sa a, lè nou konsidere tout sikonstans ki antoure asasinay prezidan an, lè nou konsidere jan sekirite a ye nan peyi a, ni avan, ni aprè lanmò prezidan repiblik la, lè nou konsidere zafè kilti konsansis la, ki pa egziste ditou lakay aktè politik ayisyen yo, ansanm ak tout konsekans move sitiyasyon sa a genyen sou gouvènans peyi a, lè nou konsidere fason yo mete klas defavorize a sou kote nan divès pwojè akò pou sòti nan kriz divès gwoup gentan prezante, lè nou konsidere pa gen okenn referans nan konstitisyon an ki konsène fason pou nou rive konble divès fonksyon nan nivo egzekitif la, Lè nou konsidere gouvènman Premye Minis Ariel Henry ap dirije a sòti nan yon sèl sektè politik e li pa gen legalite ni lejitimite pou l dirije peyi a. Lè nou konsidere se sèlman prezidan repiblik la ki gen pouvwa lalwa ba li pou li gouvène nasyon an, e menm si nou ta nan yon peryòd tranzisyon, fòk nou gen yon rejim ki gen de tèt, sa vle di yon prezidan ak yon premye minis. Lè nou konsidere nou dwe anvizaje divès mezi k ap pran nan konsiderasyon tout revandikasyon sosyal popilasyon an k ap ka pèmèt nou relanse ekonomi an pandan n ap chèche atire envestisman etranje yo dirèk dirèk ansanm ak envestisman dyaspora a. Lè nou konsidere jan l ap pi bon pou nou mete sou pye yon gouvènman k ap gen enplikasyon tout sektè nan sosyete a ansanm ak dyaspora yo nan lide pou n rive gen lapè ak estabilite n ap chèche a. Lè nou konsidere enterè nou genyen pou n rive kreye yon anviwònman ki sèten, kote tout moun ap santi yo an sekirite, yon anviwònman ki estab, ki an mezi pou l favorize nou òganize eleksyon ki enplike tout moun, eleksyon ki fèt nan transparans, ki fèt san paspouki, yon fason pou tout enstitisyon demokratik yo retounen fonksyone nòmalman. Lè nou konsidere se tout Ayisyen atravè tout fòs viv nasyon an ki gen kòm reprezantan divès pati politik yo, sosyete sivil òganize ansanm ak dyaspora a ki pran desten peyi a an men, lè nou konsidere divès akò divès sektè nan sosyete a ap simaye yo, men ki pa enplike tout moun oubyen ki mete kèk moun sou kote, li parèt klè pou Inisyativ Popilè Lajenès ak Dyaspora Ayisyèn pou yon Repiblik tou nèf la fè yon ranmase tout akò sa yo, fonn yo ansanm, fè yo fè youn nan lide pou n fasilite patisipasyon tout aktè yo epi bay enterè siperyè nasyon an priyorite. Nou menm, reprezantan Inisyativ Popilè Lajenès ak Dyaspora Ayisyèn pou yon Repiblik tou nèf la, fanm kou gason, ki reyini Channmas, jou jedi 9 sektanm 2021 an, nou deside siyen akò politik sa a nan lide pou n mete sou pye yon gouvènman sou baz divès pwen nou pral site la yo. Pi gwo pwopozisyon akò lari a. Yon egzekitif ki gen de tèt k ap gen misyon l pou l netwaye tout teritwa nasyonal la sou plan sekirite, sosyal ak ekonomik. Relanse pwojè refòm konstitisyonèl la. Rive òganize eleksyon nan tout nivo avan 7 fevriye 2023, dat envestiti nouvo prezidan eli a. Amnisti ak reyensèsyon sosyal an favè tout frè ak sè nou yo ki angaje yo nan divès gwoup ame sou tout teritwa a ansanm ak moun ki siyen akò sa a. Sepandan gen yon rezèv. Dwe gen yon komisyon espesyal pou ankèt ki dwe soti yon rapò e konklizyon rapò sa a dwe egzije yo dedomaje tout viktim yo nan lide pou lapè ka kreye tout bon nan peyi a pou tout tan. Jistis pou prezidan Jovenel Moïse ansanm ak tout lòt moun ki viktim krim politik yo e liberasyon tout prizonye politik yo touswit san pèdi tan. Asistans imanitè yon fòs polis militè ameriken pou yon dire 90 al pou 120 jou nan lide pou n rive gen yon estabilizasyon nan nivo sekirite a nan lide pou respè akò lari a rive garanti. Divès mezi eksepsyonèl an favè tout Ayisyen k ap viv aletranje yo pandan peryòd tranzisyon an nan lide pou n fasilite patisipasyon yo nan tout nivo nan lavi piblik la. An reyalite, akò sa a vini pou anile, yon fason eksepsyonèl, tout dispozisyon konstitisyon 29 mas 1987 amande a ki bay tout Ayisyen k ap viv aletranje yo oubyen ki gen yon lòt nasyonalite yo limite, ki ka ba yo yon bon kanpe lwen pou di yo yo pa gen okenn dwa vin prezidan, minis oubyen fonksyonè Leta. Sito tout pati yo fin siyen akò sa a, l ap antre an vigè e l ap gen pou l pibliye nan jounal ofisyèl peyi a, Le Moniteur, pou tout lòt swivi ki mache ak li yo kapab fèt. Fwa sa a, se nou tout k ap siyen akò sa a, jenn fanm, jenn gason, dyaspora, nèg lari, wougan, manbo, sèvitè, sèvitèz, fanm geto, peyizan, antreprenè, jounalis, polisye, etsetera. Nou se Akò Lari a.